Américaine nan kwa, ambassade américaine le pays d'Haïti démenti information qui est sur réseau social yo. Comme quoi, ambassadeur Hankings Kingston rencontré ensemble avec un chef de gang vivant ensemble Jimmy Cherizier alias Barbecue. Eh bien, dirigeant les États-Unis on dit au contraire, il a condamné Zach violence dans le pays d'Haïti, même si a discuté ensemble pour question sécurité yo. Pendant ce temps, habitant dans quartier Solino, dans la rue, par contre, qui côté pour y aller en yo, yo obligé à ale... le chita ou miye dormi sou plasa Delma 33 tout pre an siye meri Delma 31, pardon, tout pre an siye meri ya deplase. Se si la ou fe konen yo pe di tout avwayo genk vive ansam boule epi piye kayo. Mm -hmm. Si mse chef no departement, Marcus, mm -hmm. mwe gen ap avansi. Non. Mwe gen ap bay problem. Chak lem moti nan direksyon la polis la, mwen mande materyel, mwen paka joun materyel, mwen gon chwa pou mfe. Me kom etan donen, neg pa borisit yo plis kwen anrete nan pleye se sakfe yo komplis o liye yo demisyone. Mm. Bon, nous, si mse si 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 responsab, nous. Si nous, responsab nous. Si nous. yon departe mm. man gasom, ge degoup san sal kap bay probleme. Ge deg ou bandi kap touye moun, sankanpe, ambaje, mwen ap touye moun, mwen ap rache moun, mwen te ou premye fwa mwen de materyel, mwen te ou desyem fwa mwen de materyel ou, mwen te ou troasyem fwa mwen de materyel, mwen pa kaje mwen de materyel, fwa mwen rap lem. Avan ke, mwen te vin policye, mwen te sitwaje aisyen d'abor. Hmm. Avan mwen te policye, mwen te sitwaje aisyen, sa ve di, Sekirite ya, se zafè tout haïsien, se pou tout haïsien kapap benefisye. Men, si m vin responsab, den milie haïsien koun ya la, m mm -hmm. la pou m proteje aksevye, pi ambaje m, m mwoy ap touye, m mwoy ap masakre, m mwoy ap viole. Kwa mwote ak akopren makus pou se papa nan departman la Timonit, ou gonti moun 16 an, ou gonti moun 14 an, ou gonti fi 18 an pou konan gason, Ebi gang nan pa sel di meni me wom relem antre nan baz. Ou pa ka fan yeno? Non. Ou pa ka fan yeno? Ou pa ka diyan yeno? Ou pa ka di, di bitit la pale yeno? Ase gang nan pre toune la vin fiz yeno toutwi. Oui. Kounya la, pou fi sa, pou ti moun sa, ramase ti paket li, ale jwen gang nan. Li fet de 3, 4, sa depen de fason yo wel 12 kantite jou yo deside kebel yo ap fel. Mm -hmm. E bi apre sa, pou ti le ou la geti fya pou l'mache pou l'aljen graman ni. Efeksyon, sida, mbakache di ou, sa yo pap sispan augmente nan peyi ya. Yo violel, papa lal la ap gade lwant, indinyasyon ap touyel. Asè ki papak patare me defan pitit. Bo ou konon jen gason ki debake kayi papa. Papa borde an di paske fol kon ki esouye avan chwazi fol konfiyans ansama vek pitit. E pi pou not menm, jos balon nimeyo pou lal kouchel. E se pa ou sel nou kap fe bagay ansama vel. Se pluzyen. Ou menm an toke polisye responsab ou gen pitit. E gen yon banan ans, yon pren fom, yon pren gason. En mm. bâchant, tout ça passait. ou montons la première fois, où allez chercher pa ou pas jouer ou montons la deuxième fois, où allez-vous chercher ou pas jouer ou montons la troisième fois, ou allez chercher ou pas jouer Parce que c'est moi qui ai éternel mon job. J'ai un choix pour me faire. Je me démissionne. Je ensemble avec la population. chercher vais chercher, je vais chercher, je vais chercher, je pas jouer. Eh bien, une collègue n'est pas sensible pour nous, moi me retire comme là Qu'est-ce qu'on met dans l'autre Eh bien, regardez bien, matériel a fini

changer, il y a un autre. Quand il y a ça qui vient, hein. faut le réchiter ensemble avec nous, pour faut le replanifier, il ne faut bien, et puis le temps a passé. Et puis maintenant, parole la police adjointe, parce que y a deux, il faut bien dire qui est. Qu pot, et Lazare. là, on pose la question sur le dossier ça. Est-ce qu'on pense que c'est actuel responsable police dans le département? ka bay rezultat nan depatman la tibonit pwiske te gen yon ki la ki konzon nan e o mwen ki te kapab bay yon rezultat pi rapid. Ase li men mi te gen tan gen plan se materyal li pat gen. Jou materyal yo vinyan, nou chanjel nou meton lot. E di nan, toutman gaybra le normal, e de zavon se kap fet, ge operasyon, ge zon kre, yon ban nou rek mati. E jounen jodi ya, imagino pou gang nap demak nan, nan lokalite de lonen pou yon brote bef peyisan, brote cheval, e pi la police gang n'a kidnappé un paquet de monde ça libéré lila y arrive dans l'espace crasse et après ça au vin y présente des au démos aux âmes et puis y a fait photo y a download photo y a aller sur google y a tapé y ses cinq photos y a nettoyer fait collage et puis y a lagé dans figino bon entre temps marcus qui était montre chef police là la. <laughs> la, on sa passe moi on est nou e ou e ou e, pou di ay moun bakone sa ka arrive ou pi pre mm -hmm. sa se chef polis la we si kou le ap vin pi fonse alon pi kle de jour an jouri mwen an pati salre yisi tout si, mm -hmm. si, si kou a bien pre si l bayon ti rezil ta konsa nan to a mwa nan kesyon e sekiriti a moun chè la pi belgasan we bon eh, an se pou belgasan la fel mwen an se pou belgasan la fel Mpa konè, oh, ka, kanmèm, si pou bel gason, pou li ve sou moun yo. Mpa konè, si mswe gen tout kap devlopè, eske se pa an problem li gen kap devlopè nan poli, sou poli, an se jamè? Se, pou maladi atap devlopè sou poli. Sa mswe gen la sou poli. Poutou kwa apren an sel kou makis? Se ta chita pase krem? Ey, makis. Euh... A la zi, sè. A dje, sa mwen konè ki se mistè, wè oui gason? <laughs> Gon seri dene, goun dene ouge 60, ouge 80 lane, se, se kounya ou la geno fechek mou fle nan peyi apou pos. Bakan yon ke posib, non? <laughs> kan menm, se pou bel gason, son moun ibej erive, sa ka erive se soubon, se chanmen. E ke mba telman tou ou finwe, me gri mou. Pou ven? Moun ki nan tsi kou loma ki si ok. Moun tsi pi kle tou, ok. Ay, <laughs> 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 ah, bon, e, eh, e, eh... Sakrive monsu, efektivman nou fe Sa fe, fe ou mwen Te goun ansyen depute Ki te fe ou mwen trabay sa Kwa enek ti gwa vi Pasonje non la, men Dese di we ke Monsu e kareman chanje kolol Monsu apon avin kompran ke monsu te Samble li tapote nan ling moun matel yo E menm kolon Tapche che pikle Tapche che pikle, e timo leyon Depute timo leyon Ok, ok, ok kwen se nan depute tigwa vlite. Mm -hmm. Nèk sa ap chanje koule li, kou e apre mwen komprende kwen se nan lign misyo ap antre ya ki fè kwen chanje koule. La bat pou l'assemble. E bon, bon. Men, e baske e chef yo, lè ou nan oposisyon ou pa vize l'esensyel, e m di sa e si ya, lè ou nan gap dirije, fò gade sa ki esensyel, fò gade sa ki pa esensyel, e an fonksyon de sa pou pose akoun. <coughs> Jou di a sa ki esensyel, se evalue sa gen la, fò gade sa ki pa esensyel, E pou di bon, par apwa sa mwen gen la, men ki sa m ka fe, men ki sa m pa ka fe, men ki sa m dwe fe, men ki sa m pa dwe fe. E se sa ki pral bay negyo an plan, e an pil fwa se sa negyo pa gen yen. Men m kopren sa ki fe negyo pa gen plan tout, se poske se de negyo an ik pral la, ou de, a, ah, e, ra m wap fwa en la, vin nan tet polis la. Ga y koni, an, ah, oh, m chan fe 20 an la nanasyon zini, ou met vin dirije Haiti, vin kom pomiye minis, nou menm nou deja kon agenda, ou menm, ou pa oblije gen plan, Ou mwen te suiv plan nou. Ou mwen pren, suiv, ou e gaw nou, suiv plan nou, e pi, tout ba mache. Donk se pa de moun ki te, kom se, si, preparé pou te vin rampli an seri de fonksyon. E sa ki pi djou avèk Ramon e, Ormil, se pon se ke, Ramon Ormil te deja echoué. Mwen kwa, e se jout ki te revoke monsye pou en kompetan, e jout te di l'mem, jout dezavou monsye nan yon reyunyon, publik, li montre tout en kompetans Ramon Ki poutan, te ba an pil rezultat kom responsable de CPJ. Se yon nek ki pase nan de CPJ ki ba e plus rezultat. E le lera mou te chef nan de CPJ, an pil nek politik te pel porske l pa te pel travay sou an seri de dosye sensib. Yo akote moun anekdot, e raman an Republik Dominiken, fe arre te moun nek l tap men anket sou li an Haiti. Donc ça veut dire, monsieur, tellement à loin, monsieur contre, on est en République dominicaine, maintenant qu'elle est en Haïti, monsieur Fayo arrêter arrêter, monsieur Lodboa. Mm -hmm. Alors, arrêtez-le, voyez-le en, en Haïti pour venir répondre à une question. Ça veut dire que so, son nègre quitte le travail. Et c'est une année que effectivement, ça a obligé Bali, c'est pour l'Iliée. Amérique, il est remétré à la Pilavelle parce que monsieur t'a montré le cas travail. Et je te voulu compter sur Ramon à un certain moment pour y'a... E serebou nan seri de parlementer ki te kre koronpik nan, nan gang nan seri de bagaj. Don lera mwa al fonti tan Etats-Unis, nou bakon ki sa la regle avè ki Amerike yotou. Aka isi yotou, aka isi yotou. Aka isi yotou, nou bakon ki sa la, la regle. Mm -hmm. Don lera mwa, kon problem ki mgen avè yotou. Ouè, chak direktor general la polis ki vini, li aji an fonksyon de pasel nan la na polis lan. Par rapport a situasyon ansekurite a la, gang kap fera yon pi l kote, mwen m depan se ki Ramo tapral plus nou an metode demonte le gang avek entelijans. Wapwe Ramo ak Leon Charles Wap fon komparison, se de chef diferan. Leon Charles Wap nèk ki te souvan wè te te komon militer, komon nèk de fòs, li toujou kompren pou demonte le gang yo, fò l'utilize la fòs. Parce que c'est dans sa mm -hmm. approche pas le gueulier et c'est passé le tout comme ancien officier l'armée et puis comme ancien et, et, et responsable la marine. Ou après, Léon Charles, quoi dans la force? La police débarque, écrasée, brisée. Je te quoi dans ça. Et je tellement quoi dans ça. Il n'y et ça t'écouter coûté le poste déjà dans la police là en 2004. Et c'est ça qui te fait que Marion Risol te remplacer monsieur. Je te. K la koz an ban polici el mouri, nan fe yon seri de operasyon kou de pointe pati myen monti. E, donk, Léon Charles li mèm ni kwa nan sa. Men Ramon li mèm, Ramon Ormil, Ramon te kapte, te soubo ze montre ke lap demant le gang yo avèk intelijans. E, e pou an sel fason ka demant loun gang fokou. Ou ka demant loun gang nan tire kou de balso gang nan, mèm jantou ka demant loun gang nan infiltrasyon. Eh? Oui. Ou montè yon kont lout la, e pi ou demant le gang nan kareman, eh? ou infiltre gang nan, eh? Donk ramo komon e kite bay rezultat e nan de sepeji, mpase ke se plus apos sa ke l tap mize sou li, se kapap petet bay rezultat? Non, l tap bay pi bon rezultat, pase la se an lè ou tap ke imet gang. San oui. lè, pase lotre de operasyon apene ou bi lè gang yon pale sou rezo sosyal yon, mwen mkondade yo. Gede ka fwe yon rive yon diyo, la yon diyo men, ki es kap finansyon, ki es kap boza magbal pou ki sa ke ou pa, pa denonsen. Idou nom baka denonsen ki es ki pral vanman akon. Men kounya la, e, padan ke kout bal ap tire nan katye popile wap, wap bate ak gang nan, mm -hmm. fok gon lot ekip kap travay pou wè ki kote zam nan pase. Ki kote bali ou pase pou a rejoin gang nan? Mase gang nan li, mem si la polis fè 5 jou kapè, la ptiri ap fè 5 jou lap kapè, la ptiri an se mak la polis. E la plenye pandan la ptiri an se mak la polis, kesman lap ap vin pichè. Fòn kone ki, ki kote kap, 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 kap vide, vide katouj kon sa souli nan kate popilè. Well. Mpase ke, ke la polis ge kapasite pou fè sa. Bon, a mwen se ke se ta mèm nèk gouvernman, pa se l'ajan entelijens nan yo separel. Se si l'ajan entelijens nan yo separel, Makis, li vle di sal, vle di ya, akwa bon. Kompran mwen! Se si l'ajan klak pou mène anket pou kemè le boss gang, e pi les otorite, sa pran de minyon, sa pran 3 minyon, separel l'ajan, li kler pou kompran ke moun ki nan insekirite yo, moun kap finanse sekirite ya, yo kache de yon yensis... moun ka finanse e sekurite ya yo kache de sistem sekurite ya problem liye problem, e malouzman debi kek tan la e mem, mem Leon Charles kem kritike yon pil nan emisyon kem fe deja te rive e o mwen fon demonstrasyon de fons efektivman, sa se vre la kaj lan monsan jou oh, so, neman pe fwa oui. kem gen pil kritik kont li kom chef la polis ki te paretman an pe tou wot diplomat, e tou an pe politik tou. M sou jè mikè lan jèdè yon, tout lè anè abay, abay yon, policier, la ap bay problem. M sou jè pou an polisye, l'antre nan vilaj la, e nèk wò fè foto, montre bolan mè a wè, e nan baz la wè, tout nèk wò lè gage. M gen lè brechon lè sa, pi fò nèk wò se gran avignon te monte yon, si tout pat monte net. Wap wè, men depi lè sa yo, wò pa jèm mwen la polis fòn demonstrasyon de fòs, nan trenon bas gang, epi li fè foto, non? Li mwèl oh montre li lal fè foto, li mwèl oh montre ke gang nan kou kakouri pou liwi. Bon, natirèlman, tout ba, sa ou fèt avan 12 mars lay, le polis yon talon. Lay, yon yon prip. Sa se sète ke apre 12 mars lay, epi li polis yon mwèl inan vilaj la, ba la, an ti jan chanji. La polis yon di tèt li pwè tèt ke, a, ah, jan mdè pensè ba la te fasil la, li pa fasil kon sa, Ganyo gen lè gen fòs tout bon. Makis, mm -hmm. ganyo ki gen fòs la map kliyon sa ma vò, fòs ganyan, sèndan la polis tali anko. Sak yon nadè yo, men bas el gen lot fòs et... tout. Ou e ka toujou gen lot fòs, i ka gen fòs politik. Men pre, mou kapak di, sak yon kliyon sa ke, fòs ganyan an dan la polis. Paske kwa moun te ka kompren, pou, Sek polisye mouri nou kondisyon parey, kont operasyon an te monte. Koman gang nan fe gen tan fouye trou pou blen detombe? Koman te ka kompran pou moun ki ap kontrole dron nan an le, li pa an kontak direk ansama vek solda ki souterian kap mene operasyon gon intermedye. Lè m fin wè, epi pou koun ya la pou m rele, Makis m di, Makis, mè sa m wè wi, wè, pou nyon mè m apre sa pou rele, lòt ki sou tè ren kap ti rekout bal la. Ok? Pou di yon mè kote pou yon fè. Mm -hmm. Kom sa ki te devan kompite a depon bel boutan li mèm. Se depi, alò pou m diye di, moun ki te devan kompite a, li pa son bel boutan, mm -hmm. lè li rivon mouman, eh e bè, li di bon, fòm al jè chon ti ba a yi manje wè, wi. Pendan la ti yo souten re ap tire kout bal la we, yeah. li level ki te espas la, moun kap kwa donen operasyon, mm -hmm. la le chèche manje l manje. Koun nye ale apre le l relè l relè l relè la telefon yon baka jwen ni. Mm -hmm. Lot la ki te sou donen, yon baka de telefon ou, la l vòjè la telefon ni, wè chabou lè, li wè wè prache policye met nan mouret. Mm -hmm. E pi, apre aksyon sa ki fin passe ya, koumye moun ki arete? Parce que, Et... pour même aux États-Unis, y une équipe de soldats, ils n'ont accompli une mission dans l'autre pays. il est retourné en prison pour toute vie, oui. Bien sûr. Les soldats qui ont commencé à être s'il commet un crime. Effectivement. Un dans cadre des missions que le Effectivement. Yon, Et... là pour ça. Non, mais dans le pays d'Haïti, effectivement, dans le pays d'Haïti, comment est-ce qu'on peut comprendre une opération passer comme ça pou polisye yo mouri. Apre polisye sa yo mouri, mwen mou mwen mou fantom seksyon def, kade nou dechenè, nou pral chèche kon polisye. Msonje, Yannick, Yannick manke nou. Mwen mwen baka kompre yon makus. Depou haisyen sou kazè, sou brise, sou fè de zon. Li sou moulè, li se pitit ou gou fè ray. Rapidman wè namou. nan la mou, nan mè goch la lagou mouch wak mare. Libetè ou lama! Nan la koupa to prens. A dik, ahhh, nou nyo fè. Ils sont allés chercher des policiers. Par les nationales, de Yo, Tout ça, c'était pour faire qui ça C'était pour aboutir ensemble avec l'assassinat de C'est ça Parce que, Comme vous avez compris, pour une série de policiers mourir comme ça, ce n'est pas n'importe quel policier. Ce sont des policiers qui passent diverses années en formation. Mm -hmm. Policiers soit tout. Ils ont mm -hmm. mangé dans la situation. Pas de monde, non. Pas de monde qui a pa go moun ki kondane pou krim sa. Pa go ken anket ki mene paske yo kon sa yo tap regle. Ebi apre sa, soufran selbe la, moun ki te responsab operasyon, operasyon sa mal pase, ki sak tap kondone, se dekore, wi yo te dekore li, ou servis literan. Epi apre, sek polise yo, yo mouri pou detouje yo, fomi yo selmak pedi. E mm -hmm. Se la, oh. se sak femdou ke, Le premier monde qui a pu se poser la police. Parce qu'une opération n'a pas été bien planifiée. Et puis, pour gagner, il arrive au moment pour la fouiller, tout pour le ceci, pour le cela, pour le CLA, pour la préparer dans la police. Je pense c'est toi qui t'es fouillé, enfin. Bon, c'est toi. Bon, c'est tout que c'est tout Même une information que je t'ai c'est que... Et ce so, mal qui est toujours venu dans la police, là, il y a un groupe policier policiers qui est avec DGA même. kap fè travay DG ya. Hmm. Chak DG k pase, li gwen goup polisye ki yon ap fè kap fè travay personel. E se den polisye ke DG ya gen wak kontè sou yo pou fè de misyon trè spesyal ki kapab bal plus e dimansyon kom DG. A lèpo ak an nan la polisye an te gwen a fè tim leyon. Bon. Bon. E nan Tim Leyon, mwen mwen personelman mwen dekoum gonsan mwen mwen keviktim nan Vilaj de Dieu. Jou sa. Nek mm. ke mwen, e, nek kafou. Ke mwen dekounjou foutbola vek li, ke mwen alen nan universite, mwen jete laden tou. Ok. Ke malouzman mouni. E mwen jete, mwen jete te swat. Good job. E se apre mwen papon ke mwen jete te fe parti de Tim Leyon. Hmm. et Nexa autre une des opérations très spéciales il a le fait il a fait pour Charles parce que zamin nan stanley stanley eugène c'est monsieur même OK et monsieur son équipe de, prend formation à l'étranger là dans l'équateur et c'est une équipe qui est maîtrisé qu'il qui aime 30 ans bien Eh ben ça eux même quel que soit à côté Leon Charles, il a besoin à longue mission Il a aller mettre minuit yo pour aller Donk, nek sa vote plus non, non, nan politik ke teknik. E nan misyon ki te fet lot bo atou, gen aspe sa rampi, moun petet pa konen. Leon, Leon Charles te vle, kom sin da djou, se nek pali yon. Ki pou rewisi misyon an, men se sekretman tout. Awe zi, an dan misyon, sa te kon lot misyon. Poske, kote map djou nek yo rive ya, alo, le stand, le, kote stan le viktim nan, yo te depase limit ke polisèk te dwe fè misyon yo mèm, yo te dwe riveal. Uh -huh. E se konsane, e nan sa mwenye gyo moun. Dok sa ve disene, direktman ki te la pou Léon Chalok. Se la verite nou bi jè di. Ki vin fè kè an, se pweske dwe group ki an don misyon, kap fè dwe travay diferan. E sa krive, sa, sa m aprense kè, an dan men misyon sa, mm -hmm. gen gen goup polise, ki wè man kèdè lòt goup, ki wè pat konen kèdè yon an misyon. Dèk se moun ba repit si krive nan, nan, nan 12, 12 mors la. Dèk sa krive se ke, an dan men la polise lan, an misyon ap fèt, tout moun pas ou men langè yon don. Kè lè? Dèk e se moun sak bel la? Gen inspektor gen moun payo, Mm -hmm. e Chèf mission gen moun pal ou? Eme, sel la bagay la komplike a ah, ma kis. Pansè, mm -hmm. lè espèktya gen moun pal, deje la polis la gen moun pal, kon bagay pou konnen an peyi da iti? Kon mè ekspliko sa ou? Si mte pase nan pos, m patre isi? Gon lot ki vini, m pape de la avanse? Ma polis me te ansam avek, moun ki Kont moun ki nan plas mteye ya pou mfele chwe, ol yem metan sa mavel pou m avansi. Si le yon chalge ekip li, e spektya ge ekip li tou, ou te kapap di, tou de ekip sa yo ap travay pou poteji ak se vi. Nou dako. Me atasyon, de chef yo ap travay yon pou fe lot lede. Ge ka furi ve, ou ka sezi we, chef polis la, mare sosis la gang ni, pou l'echoue inspekter. Ge ka furi ve, tou wap jwen inspekter, mare sosis la gang nan pou echoue chef polis la. E nan peyi da iti, suivi bien, koman on nek vin, vin chef polis. Yo pa vin chef polis par rapport avek servisyon, pilgrad, patati patata no, m tou yo m breblase la. M bata yon m fò echoue, pi m vin breblase wapre. Là, même pour la police, même pour le chef, même pour les qui gratuits dans la police, gang ont nos outils importants carrément. Ah, ben, ça arrive en pile. Et c'est que, et on a demandé la police là, pour le résultat, en pile, là, nous ne peut être pas nous conduire ça. C'est comme si en même temps on demandait la police là, pour faire l'impossible. Pour qui ça me dit ça C'est parce que la police, en vendant le résultat, l'État supposé la vie chaudière. Mm -hmm. Avan. Exactement. Donc, sa mwen el ave chou di ya, e sa Exactement. nou yi teknikman, fok ta gen vetin ki fet, e fok, po, tout polisye ta sou menm langyo don. La polisye fok la polisye ta uni anvan ke la rentre nan kesyon de chou ke gang. Ya. Yeah. Mwen wè konen ah, sa, la polisye. La polisye mwen mzi nou sa, mwen mse sel chita mba chita avek de polisye, mwen mgan pil nek m konen, chite nan universite. et quitter l'école ensemble avec moi, quitter le policier. Mais depuis, le gars qui pas fini le policier. Moi, je pas choisi. Mon cher quand il me téléphone, il un crime. Mm. Si je crois qu'il n'y a pas discussion football politique, pas un problème. Mais je ne vais pas parler à la Parce que moi, je pas eu l'occasion de faire de la chute avec policier même en civil. Je ne vais pas le faire parce que je connais qui s'allie. Je connais qui est un policier. Manger un policier pareil, en pile. clair Terivon mouman, gonsan mimi ki tap fèm kopwen ke e polisye plus pè polisye paray yo ke ou pè gang. E polisye e, plus fè gang konfians an an sate mouman ke polisye paray yo. Mou la, an institisyon rive nan nivou sa. Fok gomba alek fèt la dan nou nan espas la. Hmm. Fok gomba alek pase. Ale pase. Kale? Donk, sa li eksemman mouman important pou moun yo Kompren, lè la polis se mwe konek, gwenè ne ki ka travay? Ouè, gwenè gyorile, e mkwen responsab pale nasyonal koun ya, Vladimir parizon, son ne ki ka bay rezultat? Mwen mse pa jodi, a mwen mte de gizan mwen ka payem de vla, ki jan mse ka travay, ki jan mse kon travay, ki, ki, ki jan mse kon batay. Ou kon ta de ou djou, gwenè nek, se poske yo pa jwen la me ya apade ou jen gasok, feke lè ou jwen la polis la ou fle felta kou la me ya, On est qui Guy Philippe par exemple, mm -hmm. on est toujours comme militaire, mais là, pas joindre l'armée, il l'entraîne la police, il fait la police tant que c'est l'armée. Mais par raison, c'est pratiquement les mêmes gens, si so, on ek, qui pas qui joue de l'armée, mais il jouent la police tant que c'est l'armée. Par raison, en passant, c'est gens qui mettait campé unité Boyd. Et après, jamais se ce formé Boyd-là, il formait un le corps militaire. Et tes ce moment les boys de la fête, les la boys de la tellement puissant, il est tellement redoutable. ils doivent se mettre à à droite à gauche. Qu'est-ce ça, se passe Eh la police. Li. Parce que les boys de la ne sont pas ton côté. gon menace, Ils obstacle. C'est eux qui vont tirer les La menace, je pense qu'il y eu en Corée, t'es y a eu qui ont sur les Et j'ai l'impression qu'ils pas débattu en nèg yo pas quitté même Zandolite. Non, ils te balèvent ou Des de bois, on se retirer quoi. pas même vivant, tout n'engager. Regardez, ils vont au bon, côté. C'est pas là, c'est rapporté, rapporté que ils dit, il y l'impression. Eh, pas moun qui non moun dit il l'impression. Bois de là a même manchette. Donc ça veut dire quoi ça? était tellement puissant, tellement redoutable. Doa zi men oblije re lembre, e mte kompren pou ki sa, poske Boyd lan, si se la polis, se la polis, si se militer, se militer, men si la pa jiko sa, se kom si son polis militer ke li. Boyd lan vin dezaktive, mba kontak pase, bon, jodi ya la yo reafekte, yon se yon ek zi. Po litik ki kwa zel, ek kon san vel. Kompren? Men, se jodi ya mwen Boyd lan te ka util, e yon ek te kouk pa rezon, bon, mba mal di folte direktor jeneral la polis, koske le nega vin direktor jeneral la polis, Ou gen ne pre sou travayite kon fè avan pa fè lankor, plizim fè an travay administrateur. E, ki tem sou lot bagay ankor, gen dem moun ki kabay reziltat nan pos, ou retire lwal metel nan lot li pa kabay mem reziltat. Pabli yele neg la vin chef polis sou lot vaib. Oui. Gou alèz neg la vin gen makus. Li vinon, li vinon, wè. La lèz. An bre alèz dan tout sa. Wè. Ou ouais. nye se pali men mka... Pasè, lè wap kout bal pou pote jete tout, avèk lè sè lot yo ki kapè devan kap sivè yon chef, lè son lot sensasyon. Oui, lè chef la passe yon la ouyatou, ou tou, bel baga ouy. Exactement. Ou plakou, si ou plakou, ou pil kotej del. Oui, gonjant. Pwone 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 mwen fwè mwen mè nan baye la, se polisye ki soumote yo kap dou. Ou ve. Oui, ou ve. Oui. E pou mè mwen konton chita nan friz la man. Makis, ou chita. Ou oui. siè, gade nou. La dwa. Droite... Ou yawè pa ou klid nan kor. <laughs> Zamou se pa ou menm ka li chèche Se metè ou vin metèl pou moun garçon Si manjou se pa ou menm ka pleve Se leve ou leve ou jwen nige tapre Se levo ou jwen nige tapre Oui, e nou selman sa tou Se kout fil wap resevoye ou dek Gran chèf wap fè foto avèk dek Wou moun hein? De moun etè nasyonal Wou seri de otel wap domi E pabliye Wou seri de gwo to wè nan peyi da iti Ki gang pil kop gap chèkotou

Bon, Makis, bonman do bagay, an palan de la polis, kis an panse de, de, de chef sa, Karl-Henri Boucher? Alors, Karl-Henri Boucher, mwen mse lan sa m konen de la polis la, parce m kon fokus sou la polis an debi kèk tan, debi lontan. Karl-Henri Boucher son nek ki son go teknisyen. Ou nou gen se de polisye ki plus kwen an zamyo, men mse kwen an teknoloji. Sa vezi son nek la, sin da fè polisye, sin da mè te kesyon doun nan batay la polis, nan jere dou, nan jere yon seri de materyel teknolojik, apay e teknolojik, Karl-Henri Bouchet ap trez epotan. Msyo ekstremement entelijan, kompeten okay. an bakay zla. Ok, Donc, mou ka seli men, mou ki ta pa doni yon konjouasyon. Son ek <laughs> yon la polis lan, e de manyan modern, kom si son polis, nan te pa msyo, jan yon polis, e NYPD ap foksyone, se kon sa polis ap foksyone tout. Donc, men Karl-Henri tou, se yon ek ki, menm jan rampil lot polisye, ki ase politik. politik dan la mezyou ou, msye kede nek politik li byan veyo, daye sa kfer di msye Lavalas, bon baron ti msye Lavalas vre, men son mm. nek ki ase politik tou, men mkopren lor na iti, ou li difisil pou pa nan, pou pa nan politik, kwa se menm nek politik ap cheshe vin byan vo. Mba se yon nan pwen fok alan e boucher, se sa, son nek ki metrize teknoloji, petat yon nan pwen feb msye tou, se pwoske li ase politik, donk pou mwen mson nek ki te ka travay, Mm -hmm. E mba kon sa k pase Bon, kom se sou misyo pose m kesyon Men mse sa m ka di sou misyo Men veritab nem konen ki kon fè la polis Kom konen, lem di konen Se pa kot chita avel Non mwen, mwen konen fè mi misyo Se Frans Leobou Ki son ek okay. informasyon pou sa Kom si kom polisye E pabli nen la polis la gon, gen, gen, gen de kategori de polisye Gen de polisye qui sortent comme officiers de l'armée, qui voient la police, tant police policier militaire. Il y a des policiers qui prennent formation, sous la police qui viennent des policiers, des de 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 lecteurs mm -hmm. qui ont démisé, ou aujourd'hui à France, leur même qui apprennent ça même. Okay. En France, M. Passe, il prend, en Europe, M. Passe, en côté il la formation. Mais le problème, c'est que, bon en bataille dans la police, à Foucault. bataille entre les Américains formés, avec les batailles, alors, avec les Européens formés. C'est extrêmement difficile pour quelqu'un qui était formé la France de chef de la police américain à Baril. Et ça fait que pour qui est pile fait du mal pour le chef de la police mm -hmm. parce qu'il n'est pas formé dans l'école américaine. Donc c'est toute bataille que vous considérez. Un pile qui un chef de la police sorti si Washington. Marion Dessol sorti si Washington. Michel Angé de Washington. Et dernièrement là, c'était soit Michel Angé de soit Rameau. Finalement Blanchois dit Rameau le voulait là. Donk se sa, alon yo fè neg yo fè, fè vot, men, e finalman se ramou. Donk gon, gon problem konsen anapolis la lan, sou anapolis mais... la an Europe, e menm sou tre fòr, Amerike kon fè si bap fòr. Mwen se menm la tou gen batay, toujou kon batay nan fòr. Mwen sou bagay, se sa, se sa moun ki di swa dizan yo an lekol yo se intelektuel nan peyi, a pa ka kompren nan wè. Oui? Koman te ka kompren? Fransè a di a bay kou dmey, Amerike yon di la bay kout me, se pou bien ete Haiti, pa vre. Me, moun ki fomme me, pa les Européen, Amerike pa faye yo konfians, paske model fomasyon ke yo bay moun sa, yo pa pa akseptel, yo pa ge kontrol li, yo akonde sa yo foure nan se ven li. E Amerike yon pa ka azadel, al foure bouch li ou bien, al mene anket, faye espyo, etsetera, pou l konen sa yo sake yo bali. Eso wè sa mdou la. Fase oui. servis etelijens tout de peyi sa yo, yo strong. Mè, mm -hmm. Me, ou mèm ki yon Haiti ya, ni sak sot la Franslan, ni sak sot Etasunian, yo pap vin travay pou enterre Haiti, se ak ou pou degajor, pou formè policier, pou metè sekurite la kayou. Ese kon kompren? Se Comme de peyi ki djou yo apèdou, yo nou pa fè lot konfians non an kesyon formasyon. Sa pa pide sa pase nou, pase el pa gen kontrol li, loul pa vin fèm pè di avantaj m gen an peyi an. Yon pa bay lòt pase nou. Kounya la, an pou ekzamp, si denye man embassade franse a, m tap gade solda la me da iti kap bal talon, nan katsye general, yon fòmè diverse e, e santèn solda pou peyi da iti, la me sap ka reglou mèd sou teritoa, komprèn biè wè. Oui? Mm -hmm. La France formée les États-Unis les mêmes a toujours dit la police et la gel pour la mettre ça pas passé parce que déjà formation que la France bah elle a est là les mêmes l'a dit clair et et pas quitter la France pour contrôler contrôle elle a le pays pas quitter la mettre ça passé et ça les États-Unis a formé à tout c'est pas capacité le braguer pour mettre sécurité dans le pays, Pour y a là, en dé à fourfons choix dans la vôtre. Faut dire là, quitte ça à gauche, quitte ça à droite, pas gagner, va venir régler dans le pays, Pour moi, c'est à nous-mêmes, les haïtiens, pour nous mettre à l'académie, nous campé, et non seulement ça, tout pour nous chercher, l'autre, et amis, l'autre partenaire, pour négocier, pour nous dire, eh bien, n'a pas telle quantité de soldats pour la formation, et les gens, ça rentrer. rentré, faut capacité, tout pour réussir pour, pour rentrer, oui. Well. Haïti a notre tête pour faire formation, pour faire apprendre mais Formation, c'est bien. Mais mm. chaque pays qui baille une équipe soldat formation, pas oublier, les à partir des salles qu'on est, des a pour payer les remettre, mais ce n'est pas sentiment patriotique, l'autre pays pa que, pas a le bralvin C'est pas que... Pas que, pas que pas qu Il ne pas servir Haïti, non. Mais ça dit à l'ajustement, je vais ajouter ce c'est que... Quand on forme, on a une pile de pour développer un l'amour pour lui. Claire. On fait un an, an Équateur, son en Équateur, comme jeune garçon qui a fait formation à la police. C'est sûr que va le faire un petit ménage. On va le faire avec saurément latina. Et bien sucré, bien bon dans la bouchon. Et puis, l'heure pour quitter, pour rentrer à Haïti, c'est obligé d'entrer. mais Automatiquement, vous avez à Haïti parce qu'on pense qu'il est pour en Équateur. Passe bon menage de, de, de Marquis, passe bon bon qu viu qui te l'autre bois et ça est ouais, extrêmement important la Kaymoun. C'est pas pour ça c'est pas pour s'en résorer les formations et former vos mots. Vous comprennent Parce bon mon bagaille. Mm -hmm. Pour tout mon apprendre mon pays. C'est depuis dans kindergarten oui. Mhm. Mm et ça ou ça me pour développer sentiment ça. C'est depuis dans kindergarten oui, pour y avoir respecté chaque grand héros mais qui travaille chaque jour yo lever puis a fourer bagaille là dans tête oui. Mpa sonje ki es ki te fe deklarasyon, zan di lor bezon de ti yon peyi atakel nan sistem edikasyon, epi apre, ou ge peyi yana moun, santi re yon kout bal. Formasyon se konti bagay ki piti, si ke o ka program moun, zon fin di, ou pat ka fe soperye Markus, gon jan yo chwenning ou yo avansan sa mavo, jiska sko vin vire wap sote plitip plitip, ki sa wap ap fonsan mavo, yo ka riset woy. Wi? le monde ça encore qui continue d'avancer dans technologie manger ba ou capable changer sens tu ba yo capable on tipi qui la chop et puis on va oublier sous haïtien pas besoin en d'eux encore bon bien sûr donc tout ça c'est ça fait toujours préférable que si yon a forme des gens, yo former yo même si ce n'est pas si en haïti mais à l'haïtienne donc et, et ça les faut pas être tête nous mentir tout gon niveau ne beaucoup pouvoir arriver et pour n'a former des gens, à comment pour utiliser des appareils technologiques dernier cri fait que sortir. Parce que nous-mêmes, nous ne pouvons pas... Je dis à la... Regardez-nous quand bah, je résolve nos problèmes, gang. Pendant que dans l'autre pays, il y a des policiers cap cap policiers de font leur travail qui dépassent ça. Donc, il y a un grand avantage sur nous. nous même nous en État, Et ça fait, nous toujours besoin. Et prend formation dans la main de et à l'étranger. Donc, c'est ça. C'est ça. Euh, qui que est extrêmement important? Je dis à la... Et la polis konsey ou de materyel, konsey ou de teknoloji, ni pa, pa alèz la dan yo. Ni pa alèz la dan yo, wase nou e an peyi, mè mou kou an bagè. Ou an? Mou kou pa... pa... <laughs> an bagè. Konsey ou de boite l'Etat, an y pa informatize la dan. Bout papye. Pa telman teknoloji nan peyi ya. Pa gen mm. y nou pason kwen nan do ben sa nan peyi ya, preske mèm depi 25 an. Don son peyi bout papye, son peyi informel, Son peyi sou so rete la gen yon so sey de baye pape, jem ka fe kone se sa, sa avek yo, kom e zouti, kom se kim de modernite. Se, se sa tou ki realite pa nou, dok ki vin fek yo n'oblije defwa soti, al pou informasyon l'ot kote, men san toujou swete seke informasyon sa ki ya baye yo, yo fel alayisyen. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.